M prale pale ak moun ki manke konprann mwen. Cheri, ou pa ka di m sa, m pap pran sa nan men w. An, menm lè w ap ban m manti w yo, ou wè m pa janm di anyen. E pa konprann m pa konprann non, men jodi a sa m pap kenbe l pou ou. Oh, oh, pa fè m sa. Kounye a kèk moun ki sot fè, kote w sot ak koze sa la? M pa sot okenn kote ak koze sa. Avan yè, mezi w al penyen nan fouk medam yo la kounye a, yo tou fè tèt ou ban m. E pa kesyon de sa, e pa sa. Mwen m son bagay m bezwen klè. Depi lontan sa nan tèt mwen, m pa t janm poze w kesyon. Jodi a m deside pou m jwenn repons. Depi lè w al penyen, m wè kwè m wi. Nan al penyen nan fouk medam yo lòt bò a la, epi yo la, epi yo lage yon koze nan tèt yo, yo vire tèt ou ban mwen. An m pa gen dwa pou m chèche klè? M pa gen dwa pou m chèche klè? Cheri, m pa t gen a sèt epòk, m pa t ap travay, m pa t gen kòb, yon moun met ansanm avè m nou fè kòb la fè yon sèl, m peye yon pyès nou tou de sou li. Moun nan gen pou m remèt mwen kòb mwen kounye a pou m reti pou l soti m sou pyès la, oubyen m remèt li lajan l pou l soti sou pyès la. Nou te peye la nou de. Mezanmi gade mari m pran pou m makak. Kote w prale? Esplikasyon m bezwen. Kote w prale? Kisa w vle pou m di w ankò la? Kisa pou m di w la? Gade pou wè si sa w di a èske m ap pran ladan. Menm yon timoun p ap pran nan sa w di a. Oh, pa fè m sa. Sa k nan tèt ou la? M gon fanm, m gon lòt fanm. Ou gon fanm ou mete sou pyès la. Ou gon fanm ou mete ou pa vle kite m konnen. Moun nan k te ba w konsèy di m gen moun sou pyès la, al mande l si yo pa konn peye pyès a de. M pa gen okenn moun ki ban m konsèy. Moun nan k fè tèt ou al mande l si yo pa konn peye pyès a de. Pa gen okenn moun ki di m anyen. M bezwen konnen. Pa gen okenn moun ki di m anyen. Depi kèk tan sa ap travèse lespri m, m potko janm di w sa, pa gen moun ki di m anyen. Pa gen pwoblèm. Eh, kote w prale? Lage m, lage m. Kòman bon m lage m men? Koze. Se pa ou di konsa, pale nan, w al nan chita nan fouk jenn fanm, al nan chita nan fouk jenn fanm pou penyen se toujou konsa, yo pa gate m men. Fè m gate san m la jodi a men. Ki jan de pwoblèm pwoblèm mwen nan vin rakonte yon koze dosye papye papye papye. Depi wè fanm nan nan chita nan fouk jenn fanm pou penyen se toujou konsa. Yo pap pa jwenn koze pou yo rakonte. Nan pas mwen moun sa yo pa ka pa tripotay. Li pèsiste yon bagay tankou se yon bagay li konnen, kòmsi se yon moun ki fè tèt li, epi pou li menm pou se sou mwen li vin anraje. Oh. Ki mirak? Vwazen? Ya vwazen. Oh. Premye fwa m wè w toutouni wi, sa k gen la? Sa w genyen? Mwen yon ti kouche m te fè lakay la lè m ap repoze m la. Madanm mwen k ap anmède m. Deja gon pakèt strès k ap anmède m, madanm mwen kole l la kòm yon pèsekisyon nan dèyè m ankò. A nan kò m ankò vwazen. Sa k fè m soti la? E pa m konnen m pa ta dwe deyò, e madanm mwen k ap ban m pwoblèm ki fè m soti deyò a konsa la. Ki mirak, se pa yon moun mwen konn tande non, ben nou gon ti pwoblèm vwa. Ki pwoblèm ou gen avè l? Apa depi òtrejou madanm mwen la kole l la nan dèyè m yon sèl koze papye m pa mete sou papye. M gen fanm sou papye. On pakèt dosye, bagay m pa menm konnen menm non. Sa l ye dènyèman la, l al penyen nan mitan fant janm jenn fanm yo lòt bò a la. Jenn fanm yo gentan moute tèt li ban m on sèl moman. Tounen l tounen sot penyen kot jenn fanm yo la m li nan pa ka sipòte dam nan. S on sèl dosye o, m pa mete sou papye, gen lè m gen fanm sou papye, pa de koze kredi fi ap ban mwen. M tande koze sa tou wi vwa. Ki koze? Koze afè w gen moun sou papye a, m tande l tou wi. Ki koze w ap ban m la vwazin? Mwen menm ki gen moun sou papye ki. Ah, si w wè l di w sa fò w pa inyore sa non. M tande sa tou wi, m tande jenn medam yo pale de sa deyò a nan lari a, m tande koze a wi. Vwazin pa tande bagay sa fò m pa menm mwen. Kisa w tande a? Wi, m tande ou marye a madanm nan, w ap peye papye a madanm nan pandan ou gon moun sou pyès ou t ansanm avè l. Menm non an m tande. Vwazin, kote w sot ak koze sa yo? Menm non moun nan m tande. Ki moun ou tande yo di? M tande yo di Babara. Mezanmi, vwazin, ale, ale, kite koze sa. M pa konn si madanm m pa sou, m pa konn madanm mwen tande koze sa. Kite koze sa. MS MS Yes. M vini m pa wè w, ki kote w te gentan al la? M ap plede frape m, m pa konprann. Ki kote w gentan fè? Ah M ap tann ou. Sa ey, e pa ou menm? Kòman w fè, ey, kòman ou menm ki w fè sanw konsa? M pa t fè w fwote dyòl ou atè ou pa renmen non. Ey. M mande w kòman w fè sanw konsa? Èske m pa t fè w fwote, oh, on poul ou ye? Ey, m pa konprann ou. Kòman w vin pale avè m konsa? Kòman m vin pale avè w, kòman? Kòman w vin pale avè m konsa? Jan w vin pale ansanm avè w la. Èske m pa t di w m pa t fè w fwote dyòl ou? Ou sanwont. Ou sanwont. Si m wè w ka rele Mayès ou di Mayès bagay sa ou sanwont machè. Se ou m wè k sanwont wi. Ou sanwont anpil. Ou gen chans wi. Ou gen chans se nan peyi etranje w ye. Adye. Ou gen chans ou pa Ayiti wi. Sa w ka fè m? Se bat m t ap bat ou. Ki moun ou t ap bat la? Ou menm. Men Men kaka, men. Ki moun? Ou menm k ap bat la, wi. Bon, ou wè poutèt sa w di a m ap fout fè w kite frekan. Fi a bat gwo fanm, gade figi fanm nan, gade nen l. Gade la, ou, donk ou menm sa pa jwenn nan ou menm. Ou gen chans ou nan peyi etranje. Ou wè, chak fwa m nan peyi etranje, m nan peyi etranje, paske ou pa ka fè m way, ou pa ka fè m on merd. Ou pa ka fè m anyen. Ou sanwont ou menm, ou te sanwont. Retire men w nan figi m tande. Ou sanwont. E sèl nan peyi etranje. Ou pa ka fè way, sa gen. Ou nan peyi etranje, kisa w ka fè? Kisa w ka fè? Paske se nan peyi etranje m ye ki fè ti bagay sa ka vin pale avè m. Kiyès ki ti bagay la? Kiyès ki ti bagay la? Ki moun ki ti bagay la? Gad kòman fanm frekan. Wè, si se Ayiti m te ye. Sa, si Ayiti te ye, sa fè. Oh wi, adje. Gade pou sa k pase. Si sa k pase kisa? Ayayay. Sa k pase kisa? Sa k pase kisa? Bon, se bat m t ap bat ou la wi. Kote ti bagay sa pral mache sou fyèl ou. Gade figi fanm nan. E mwen k wè sa m ta fè la wi. Sa w ka fè? M t ap bat ou. Ki moun t ap bat la? M t ap bat ou pou lòd. M t ap bat ou pou lòd. Poko, mwen pran mari oubyen ou pran mari? M t ap bat ou pou lòd, e sa m di w. Kiyès sa? Apa moun ap mouri isit la, gad yon tenten mesye, yon bèl ti demwazèl wi. Pouse l mouri. Se nou k mete lajwa nan kè. Lè n mate nou fè yo danse, yo bliye pwoblèm yo, n ba yo lapè. Ase souvan n pa menm dòmi, nan chèche konbine sa n wè, sa n tande ak sa n viv chak jou pou n vin.